Bondye beni legliz. E mwen menm nan ministè Legliz de Dye nan Kannelong, nan Kanbiyaso, mwen wè yon bagay ki trè fò e li trè fò. Mwen fyè avèk pèp la, men pèp la, pi fò nan yo pa fyè avè m. Bondye beni legliz la. Mwen santi m konprann yo, men gon bann jis kounye a k poko konprann mwen toujou. E yon òm espirityèl, pou konprann li, il fo ke ou espirityèl. E pou konprann yon òm espirityèl, fò ou asèpte pawòl ke l ap ba w la. Sa l ap anseye w la, èske legliz la la? Sa l ap anseye w la, fò ou mande Sentespri, fò w analize l pou wè si l bon. Epi pou konfye w nan òm espirityèl la. M santi gen nouvo ki kwè nan pawòl m ap bay la, men gen ansyen ki pa kwè toujou. Sa fè m mal. Sa fè m mal pou m ap gade kòm yon ansyen pou m wè pral peye pou nouvo a nan pye l pou l ap chante Ozana ansanm avè l. Sa ap fè m mal, sa ap fè m mal. E m pral di w yon bagay, sa ap fè m mal, sa p ap fè m santi m alèz. Pou m wè moun ki, paske pou kite pawòl sa, le premier sera le dernier, le dernier, mwen jamè m premye, m premye nèt, m pap tounen dèyè ankò. Tèks la di le premier sera le dernier, le dernier sera le premier, zafè mwen menm m pap kite pawòl sa konplis mwen, m premye, m premye nèt e m pap ba pèsonn devan m. E se la jodi a m vle lè w byen rasine nan levanjil, lè w byen konekte nan levanjil. Hein? Non. Paske fò w rekonèt sa, Labib anseye nou trè klè. E men kote lòm ta dwe asire w nan levanjil. Bondye beni legliz sa. Bondye beni legliz sa. Lòm ta dwe konekte w ak levanjil san desanpare. Poukisa? Premyeman, depi lè lòm fin peche, Bondye di nou, Bondye, pwoblèm rantre sou latè. Jodi a, pwoblèm pa ta dwe yon moun ki nan levanjil. Èske legliz la la? Sitirasyon lavi, madanm kite w, paske Bib la di se yon sèl moun pou konfye w nan, se Jezikri. Legliz Bondye beni nou. Labib di se yon sèl moun pou konfye nan li kiyès li ye? Ebyen map di nou bagay poukisa poutèt mari w ale ou ale tou? Kote w? Men tande byen tande byen wi bib la di se yon sèl moun ki pap trayi w menm lè w nan tonbo a men poukisa pandan mari ale ou ale tou? Poukisa pandan madanm la ale ou ale tou? Ann ale la, paske, tande byen, premye man, poukisa ou frape tèt ou atè? Bib la di ou gen lanmò. Poukisa pandan moun nan mouri ou leve ou plante tèt ou tèt anba ou tiye tèt ou tou? Ayayay, paske ou pat gen anyen ki te serye nan ou menm. Hello! Bib la di se sèl Jezi pou konfye. M avè w la wi. Si w gen Lespri Bondye nan ou vre wi. Bib la di se sèl Jezi pou met konfye. Poukisa w kenbe mari a kon fanm? Ou tou lage Bondye. Poukisa w kenbe madanm la kon nèg ou tou lage Bondye? Poukisa fiyans la ale w ale tou? E se la a m vle di legliz, paske labib di se sèl moun ki pap desann anwo ki pap lage w li rele Je, men ke madanm nan dèske li pap priye, yon nyaj ka pase nan tèt li fè w wè se pa ou k pou mari. Woy! Ayayayayay! Men ni, kot legliz la? Kot legliz la? Dyab la, dèske madanm nan, kote l, on nèg kap priye. W ap priye, ou konnen ou pa ka menm a madanm ou. Men ou menm, lè w ap priye, fò w konn sou ki baz w ap priye. Legliz la pa tande sa. Legliz la pa tande, ou pa tande. Lè w ap priye, fò w konn sou ki baz w ap priye. Paske, pandan w ap priye, madanm nan p ap priye, fò w konnen yon nyaj ka pase nan tèt li. Pandan madanm ap priye, nèg p ap priye, fò w konnen yon nyaj ka pase nan tèt li. Yon lòt lide ki pou fè w wè e pa t li te pou mari w, se pa t li te pou madanm ou. Kounye a li tonbe ak yon lòt. Men, ou menm fò w gen kapasite di Sentespri nan anndan w pou di tout a Jezi. Pou di, di tout a Jezi. Di tout a Jezi. Pou di, Seyè, tu ne peux pas porter cet fardeau. Di, di tout a Jezi. Alelouya. Epi lè l ap tèmine, l di konsa. Pandan ou kenbe madanm nan ak nèg la, pandan ou kenbe mari a, pou di tout sa Jezi, l ap difisil. L ap difisil pou ou. L ap difisil paske ou bliye si te gen pwoblèm. Pou di, Seyè, m pa ka pot fado sa a mwen sèl. Paske, premyèman, ou konekte w ak Jezi. Se sa k fè m pral di w bagay, ou dwe viv ak maten an, m te di w sa, talè a m te di w sa, viv ak madanm nan, nou marye kòmsi nou pa marye. Viv ak mari a, nou marye kòmsi nou pa. Gen lajan, pa ba yo va, pa ba kay va, pa ba anyen va, bay Jezi. Se sa wi, men levanjil la sa wi. Bay Jezi tout valè l. Bay Jezi tout valè. Frè Cheramy sot fiyanse Ayiti la. Ou fè w konn sa si w pat konnen. Jezi ka vini frè Cheramy pa marye men l fiyanse. Bondye beni legliz la. Frè Cheramy sot fiyanse, li pral marye la nan 2023 la. Men Jezi ka vini li pa gentan fiyanse. Men si l konfye l nan fiyanse lan, l ap fi, l ap ka ret fiyanse, men li pa pral nan syèl. Ou tande frè Cheramy? Seyè, m poko ka ale paske m poko marye. Radote w ap radote. Senyè, m poko konn sa lavi di, apèn m fin fiyanse la, ou gentan pou m ale? Non, m ap ou rete pou dyab. Bondye beni legliz la wi. Se ke legliz la, ou bezwen konprann nan ki nou ye. M ap pale w de lespri de Dye maten. Lè lespri de Dye anvayi w, gen bagay w ap rayi yo, men w ap renmen Jezi. Ou pa dwe renmen pitit ou plis ke Jezi. Ou pa dwe renmen mari w plis ke Jezi. Ou pa dwe renmen madanm ou plis ke Jezi. Ou pa dwe renmen telefòn plis ke Jezi. Ou pa dwe renmen pitit plis ke Jezi. Ou pa dwe renmen bèl kay plis ke Jezi. Ou pa dwe renmen anyen, anyen plis ke Jezi. Ou renmen Jezi, ou renmen Jezi pou lajamè. Paske, tout bagay sa yo ou renmen an, yo pa gen ni syèl. Kote ki sa? Kote ki sa? Yo pa gen lanfè ni syèl pou yo mete yo. Men, moun ki rele w la, l rele Je. E li di, M al prepare yon plas pou moun ki kwè nan mwen. E plas m al prepare a, li di, si se pa t vre, m pa t ap di nou sa. E li di, lakay Papa m gen pi bèl kote pou moun rete. E sa fè m santi mwen menm a chak moman, bèl revelasyon madanm mwen fè yèswa, m santi richès mwen pa sou tè e nan syèl la li ye. M santi tout priye m priye Bondye, m rele, m di, Seyè, sa k pase menm? M di, epi m wè vrèman richès mwen se nan syèl la li ye. Richès mwen pa sou latè. Legliz Bondye beni. E se sa k fè wè, e menm jan apot la di, e di malè a mwen menm si m pa anonse bon nouvèl la. Malè a yon moun si w pa anonse bon nouvèl la jan Lespri Bondye pou anonse. E dayè, le Sentespri, moun pa ka koupe, moun pa ka di sa w vle, men sa w wè Lespri Bondye di w di a, e li pou di. Ki legliz la menm? Ki legliz la la maten an? Alelouya! Sentespri a aji tankou yon pèsòn. Alelouya! E nou te pran Ak. Il parle au ministère. Nou t ap montre w talè a kòman Sentespri a te fè Pòl avèk Barnabas t ap pale nan ministè a. Sa vle di, lè n ap pale nan ministè legliz, se pa pastè Renan k ap pale, se Sentespri k ap pale. E fò konsa, malè ou menm pou di pastè Renan ap pale selon li menm. E m pa gen anyen nan ministè legliz m pou fè w fè andeyò labib. E se sa k fè m pa kwè nan tèt mwen, men m kwè nan Sentespri. A, tande byen wi, m pa kwè nan sa paske lòm pa gen anyen serye. Men m kwè nan sa Sentespri fè m fè yo, se bon bagay yo. Èske legliz la avè m la? Èske legliz la la? Èske legliz la la? Konbyen moun ki di glwa a Dye? Oke, an nou pran vèsè a. Romains chapitre 8 verset 26, il intercède, il intercède pour les enfants de Dieu. Sentespri a entèsede pou tous les enfants de, entèsede pou tous les enfants de Dieu. Ann ale. Se konsa Lespri Bondye a vin ede nou. A tout, tande byen, a tout ou fèb, men Sentespri vin ede w. Gen de pwoblèm ou ye, se pa paske w te ka chite, se paske w pa ba Sentespri a valè. Pa gen pwoblèm ou ladan menm ou rele Sentespri a li pa parèt. Pa gen pwoblèm ou ladan ou rele Jezi li pa parèt. Ou wè Chadrak, Mechak, Abednego twouve yo nan pwoblèm. Yo kanpe, yo di, bon, mesye yo di yon pawòl, mwen menm m ta renmen pran pawòl sa pou yon pawòl dezespere. Yo di, si Bondye vle n ap sèvi avè l, a vin delivre nou. Men nou tou di konsa, nou p ap met ajenou devan fatra sa a. Kote legliz la? Tande wi, tande wi. Menm si, tande, mwen menm m te ka panse pawòl sa, di m wi legliz. Èske w pa wè pawòl sa se yon pawòl defayans li ye? An ou menm, si w t ap gade pawòl sa, e chanèlman an palan, ou te ka di se yon pawòl defayans li ye. Poukisa? Chadrak, Mechak, Abednego di, menm si Bondye m ap sèvi a pa ta vin delivre m, m p ap met ajenou devan pòtre l m ap kraze. Kiyès ki di sa? Menm si madanm mwen ta valè, m p ap kite levanjil. Menm si mari m ta valè, m p ap kite levanjil. Men gen moun se radote yo vin radote nan bagay Bondye, e pa leve yo vin fè. Se yon kantik yo vin chante pou yo ale. Se te yon nèg yo te vini, se te yon fanm yo te vini. Men yo pa jwenn fanm nan, oubyen yo jwenn fanm nan, yo kite legliz la y ale. Sa fè m ap di w yon bagay. Ou fèk kòmanse p ap jwenn fanm nan legliz. W ap jwenn yon pral pasi pou l ale, men marye nonm. Fò w pran pasyans la. Yon nèg ki bezwen fanm isi a fò w gen pasyans. Apre sa fò mache a demache a mèt soti lale. Pastè Rena pa konn anyen de li. Fò w gen pasyans, fò m wè Bondye anndan grenn w. Fò m wè Bondye ap mache nan tout grenn w. E jodi a, nou refize konprann levanjil sa a. Sa k te gentan marye yo di glwa a Dye. Men li gen dwa pa gen ankò. Kite Sentespri pale. Tout jèn fi yo ki vle sove al jwenn gason sove ale. Tout jèn gason yo ki vle sove, fanm nou jwenn fanm, nou jwenn nèg, ale. Men kite levanjil la la dan la sanktifikasyon, dan la pèseverans. E dayè tout moun marye isi a fò chante Bondye avan. Hey! Fò chante Bondye. Depi ou pa ka chante Bondye ou pap marye isi. Pap marye.